M ap salye tout moun Kafou. Kaporal Lapli pral voye ti odyo sa pou nou jis pou n eseye konprann sa vle di sa k ap pase yo. Sa vle di ke pou anpil moun tande k ap pale, yo di y ap tann Ti Lapli, konprann sa ki di y ap kanpe goumen. Nou pa gen ankenn pwoblèm a moun Kafou, man. Nou pa gen pwoblèm a moun Kafou, moun Kafou man, e la yo pase. Nèg yo gade yon wout Fon Sen Jid, kote wout la ye lakay nou li ye. Sa vle di ke, konprann, se yon espas moun yo pase, jis nou pa deranje pèsonn moun. Afè kòmsi pou moun k ap pale yo, sa vle di ke si sa ap tande nan odyo a, e pa sa l ye vre. Dayè, se yon gratè, nou konn misye se yon gratè karavàn li ye. Li mande m, konprann, m tande ti mesye, konprann, se ti mesye anba, se nèg ou yo, sa k genyen? Èske yo mèt bay bò a, èske nèg karavàn yo fè yo mal? Paske dayè m gentan konn misye yon nèg karavàn li ye. Kounye a m ap pale a misye. Jis pandan m ap pale a misye, m ap pale a misye, li di m bagay konbyen nèg ki anba. M di a, bon, e de twa ti mesye, e de twa ti mesye te kite anba a, e de nèg ki te desann a yon bout manch, yon bout AK, yo di y ap tounen lakay yo paske, konprann, jefò fè yo abi, nèg yo ap bay. M di mesye, si nou konnen n ap desann anba a, nou p ap ka jere blòk nou. Si nou konnen nou ka jere blòk nou, nou p ap fè abi, konprann, nou ka tounen lakay nou. Mwen m pa gen pwoblèm. Paske, konprann, de bout manch, yon bout AK, sa pa ka deranje m. Nèg yo desann. Pandan nèg yo desann, nèg yo tiye yon polisye, konprann, ki pa nan lojik nou, m pa dakò. Konprann, m pa dakò, m rele nèg yo pot zam mwen ban mwen. Kounye a la, tout, pandan m rele nèg yo pot zam mwen ban mwen, epi tou konprann. Nèg yo pot zam mwen ban mwen, epi tou konprann, pandan gratè ap pale, m di a, nèg karavàn yo fè twòp nèg, twòp timoun anba abi, konprann, yo pa konn sa k pral genyen. Sa vle di m ba misye yon mesaj, kenbe yon bagay li te bezwen tande, m fè l tande l. A di pou anpil moun, Kafou, konprann, k ap di yo konnen Ti Lapli pral met tèt yo, pye yo atè, e pa vre. Sa pa nan lojik la. Konprann? Sa pa nan lojik la menm, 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 menm. M pa gen ankenn enterè Kafou. M pa gen yon bagay m ap jere Kafou. Si m ta an afè a yon nèg Kafou, m konnen, konprann, m konnen ti mesye m yo gen, m konn sa ti mesye m yo peze. Vrèman asansè a, m konn sa l peze. Rapid, m konn sa yo pral pran sa sou de chèz. Tout se lè nou konnen n ap goumen ak Krisla. Nou konnen gen de twa polisye k ap bay Krisla ranfò. Bagay goumen l ye. Nèg la ka viktim nan goumen an. E konsa tou l ka jwenn santans pa l nan goumen an tou. E konsa l ka viktim yon nèg nan goumen an tou. Nou tout moun konn kot goumen an ye. Men kòmsi valè chaje polisye konsekans ka, konprann ki respekte Kafou. Valè polisye, konprann ki ba tèt yo respè Kafou. Kòman fè, konprann, nou panse, konprann, nou menm Gran Ravin nou ta pral leve kòmsi pou n al mete yon popilasyon Kafou nan pwoblèm san nou pa gen ankenn enterè.